fèt, ti jèn? Ou poze? Yo! Mwen se de ti jèn nan blòk sa, papa. Hey! E sa tèlman renmen mango, men. Nèg yo nan bè a vre, nèg yo renmen mango anpil wi, papa. Fò ta di si yo pa t mete bagay ki egziste a, ki rele mango a baz, anpil ti jèn t ap mouri nan zòn nan. Anpil ti jèn t ap mouri, nèg sa yo t ap deja mouri an premye wi. Ah monchè, gon ti patnè yo t ap rele ant palata, men. Hey! Yo! Sa, bon m pa konn kisa pou yo fè pou nèg sa nan mango patnè m. Palata seksyon 9. Palata seksyon 9. Yo! Ok, ok. Genlè si te gen yon koulè pou yo bay pou mango, e misye t ap bay li. Misye t ap premye bay koulè a. Nèg sa chanpyon nan mango deja, nan manje mango wi. Misye jwenn diplòm nan wi. Tonnè krazèt. Bon, yon bon chans ou pa poko pase al nan mango la bay men. Misye gen defo pou mango a. Ay nan blòk sa l konn pase a. Baz, misye pa konn fiks non men. Oh oh. Ah? Sa kraze tout rak nèt pou mango wi papa. Ah men misye kraze peyi a nèt. Ah monchè, misye tout kote nan mond la pou mango men. Misye ap varye men. Yo, gon lè misye fou dènyè modèl aksyon papa. Lekòl rive pou misye al lekòl. Men misye pral lekòl nan 8 è. Li 7 è 50 misye poko sot anba mango pou l al benyen. 7 è 50 wi. Misye poko deplase pou l al benyen pou l al lekòl non men. Oh. Oh papa. Genlè menm fò m al nan mango jodi a papa. Jodi a premye bebe fò m al nan mango. Paske m al nan lakay la fò m al nan mango a. Jodi a premye me, m prale nan. Yo, Boss Man, Boss Man. Sa k di la? Sa k di la? Nèg poze, papa. Nèg poze, men. Nèg poze tèt frèt la, papa. Ou fre, men, kote w ap pull up la, men? Ou konnen m pa fre, men. Depi e premye me, m fre, men. Gras Bondye, premye me. Jodi a premye me, tout M E M. Gen manje, mawon, mango. Woy, pa pale m de bagay sa, papa. Mwen manje anpe mango, men, yo gonfle m, baz. Ou pa manje bagay sa ankò? Non, m pa manje bagay sa ankò menm non, men. Mèsi Jezi, mèsi Senyè, mèsi Mari, Mari Jozèf. Magi, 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 gou wi, men m pa manje bagay sa ankò. Kounya kote w ap pull up la? Sèmante, hein? Kote w pral la? Men m ap pull up anba la, m ap pull up anba nan raje a la, ou konnen m gen bèt. Ah, M gad bèt yo. Ou pral gade ti zwazo. Misye gen zwazo mare nan raje a. M tou pa rete. Ou pa gen toutrèl tou? Non, m gen toutrèl, m gen toutrèl. Yo lakay la anba kabann y ap veye vaz la. Ah, byen ok, byen ok. M gon diplòm yon moun pou m ba ou wi. M gon kado yon moun pou m ba ou wi, papa. Ou konnen m te gen yon matant mwen ki Ozinting. Li fè yon lanmè mwen, papa, m pral lè l sou kanè w la wi. Mwen fini, m ap mete l nan bòl lakay la. Ah, ok, se nan bòl lakay la. Dakò. N ap ale. Kounya. Yo! Talè, n ap fè kè. Okipe w, an ti. M pa rete non, papa. Ou pa rete, men? M ap pale, men. Ah, ben ok, frè m, m ap swete pou nou ta fè yon ti pale ankò, men. M kontan lè m wè w, papa. M kontan tou, wi, lè n ap pale, papa. Ah, ben ale non, men. Yeah. Dakò, frè pa m. Boul love, patnè. Mesye, bon, kounya la, lè ti Reji ale, palata pase desann, mwen sa m ap refè la? Anben, kòm yo di w, chita, chita pa bay, m ap oblije fè yon ti chita pase m pa ka konn ap mache, pou m al konn ap flannen. Si m al mache anba la, pye m kase. M ap fè yon ti chita la pou m wè aksyon, pou m fè yon ti poze m, a m pa pral fè anyen lakay mwen. Gen sa se gen nèg ou pinèz nan dram yo men. Gen nèg ou pinèz. Palata konn vin dèyè m la pou al nan mango. A m te gentan fè mo talè. M pral nan mango a pito. Koman m ta jwenn misye la? Misye konn fè sa. Oh jodi a, misye ka fè sa. Jodi a premye me. Bòs ya gen plis mango. M ap fè bòs ya pito. Yo! Machann sou mwen, wi. Byen kanpe, byen bay. Ay bay Ève a monchè. Non, e pa pou Ève non, men. Pou papa m wi. Non, se pou Ève. Non, papa m pa vle m mete bagay gwo non. Monchè, m te wè se yon moun fou bò legliz wi papa. Moun fou? Sa w te sou moun fou a? Manti papa. Lè w di m wè sa sou moun fou bò legliz. Gade jan misye sòt. Moun fou a. E pa sou baba sèlman w te wè l? Baba fou? E pa tèt li cho? E jan w wè mango bò legliz la. Palata pa pase la? Palata? Non, misye pase, men misye pa nan mango non men. Misye pa nan mango. Pase misye te. Jodi a fè m 7 jou depi m pa manje. Nan mango a pou m al manje jodi a papa. Nan mango pou m al manje. Men se sa k fè nou renmen mango konsa nou menm. Non monchè. Pase, e mesye, poukisa mwen e mwen k al lopital. M al lopital, doktè di m piga m manje l. Nou menm nou ret la nou bay mesye mango mango mesye. Non mango a yo voye l pou moun manje. Non fò nou pran konsyans mesye. Pase li pa bon pou anndan nou. Non monchè, yo voye pou moun manje, mwen m pap rete la. Mango ap gate kè w papa. Anben antouka papa, ou pap jwenn palata non pase misye gen yon seri de bagay misye al fè la nan raje a men ou pap jwenn misye patnè m. Non monchè, pa al fè. Anben oblije degaje w papa. tande. Mwen poze m la. Hey! Yeah! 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 Sa kouri. Ale kouri, monchè. Non, monchè, m panse on nèg, m panse e vye nèg, e vye nèg k ap pran kè moun yo, wi. Sa t gen menm? Sa yo gen menm? Kote avèk vye vakabon k rele Rosa, m te di w. Ey, nèg kontre nèg sa yo tou wi, bèf. M kontre nèg sa yo wi, bèf. Sa konn mete misye di? M fout yo manti. Misye di w sa, ou kite manje mango. Wi, non, e sa pou, e sa m mete pou nèg yo pa swiv mwen. M konn nèg yo visye tou. Pou nèg yo pa swiv mwen tou, ba yo konnen mango a p ap plen vant nou. Pa m bay nèg yo manti a. Jodi a bay 7 jou depi m manje mango. E jodi a premye me, papa. Nou pral nan mango a. Ah, ok, nou pral. Ann ale. Ey, pou premye fwa, papa. Nou deve kraze yo, n ap kraze yo, n ap kraze yo. N ap fout kraze yo. Yon sèl li ye, yon afè nou n ap manje. N ap manje, yon sèl li ye. Mwen ki pran li baz. Mwen vizye. Amwe la nou de. Amwe la nou de. A ou fè twò bout monchè. Oh, sa misye ap di m la? Bon, mwen ki ke ya fè menm. W ap di m fè twò bout baz. N ap manje la. N ap manje bagay nou la, papa. Al, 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 A monchè, men m pa sa. Men kwa? A, ou visye menm. A, m ap manje, mwen kite m mouri. Kan visye de li. Visye li, men papa. Visye li. M ka visye de li menm. Sa pa ka visye konsa menm. A, monchè, men misye fè m bouke. Oh. Sa fè m pa dakò ak misye a, menm. Lè misye al lakay la, l tou bezwen e tout bagay la pou yo ba li. Sa di e tout pou m te ba li. M fout, m redi m tire wòch mwen, ou manke peye tèt mwen ankò wi. Oh. Ah, E pa dat mwen nèg yo pase desann. Chak nèg yo ba yo pawòl, yo di yo pa pral nan mango. Antouka, m desann anba pou m wè sa y ap fè. Asogouda, nèg sa yo pa gouye yo ye. A gouye yo ye, m ka jwenn yo anba. Si m jwenn yo anba, sa m ap fè? Yo nan kraze. Ok. M ap konn sa m ap fè. Lè mwen fè anba pase. Doktè pa vle m manje mango mwen menm. Kounya la, misye, ou p ap kite visye menm non menn. Kowona pase. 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 Kowona la pase. Wi, se ou vòlè tout kote, wi, se ou vòlè. Wi, se vòlè, wi, se ou vòlè. Mesye. Wi, se ou vòlè, men. Ki se sa, sa n gen se? Poze men, misye men. Sa n gen se, pa n ap goumen pou mango isi. Mesye, ah, mesye. Bon, ou kwè mwen te di m ou pa ta bal mango, pa di mwen. Non, e misye pou ki li bèl. Pa bay mango nou bèl. Ah, monchè, mesye. M pa konn mango nou. Mesye, bay mwen bay misye kenbe la, wi. Mwen bay misye. M pa bay ba sa nou. Mesye, mesye, mwen bay sa avèk mesye. Kisa nou prese nan bay ti mango, mesye? M bay deja, m pa bezwen ankò non. M pa bezwen. Ok, poukisa nou pa ka kouri? Nou pa. Wi, men nou fè, nou pa bezwen ankò. Nou pa bezwen ankò? Ayi, mesye, ayi, mesye, vini pa jete, paske nou konnen li pa bon pou kò a, mesye. Nou jete sa, nou jete. Ah. Ayi, mesye, e anba la m ta prale, mesye. M pou prale. Ah.